Sa k ap fèt, sa k ap fèt, e byenvini sou chanèl pa w la ki se Top Info TV. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral fè w dekouvri yon entèvyou ke Fantom t ap fè avèk Doc G, e gen kèk bagay li di nan entèvyou sa a, m gen enpresyon si Fantom ta tonbe mouri jodi a, konn se bagay sa yo ki koz lanmò Fantom. Nou pral kite w dekouvri ansanm avèk nou kijan sa te ye nan entèvyou a. E Fantom tou, kote Doc G te poze l kesyon, e l te reponn men ki atis li renmen tande e l fyè de yo. Ou menm ou pral sezi tande ki atis Fantom renmen. Daprè ou menm, èske se Wendyy? Èske se Baky? Èske se Trouble Boy? Non. Èske se Big Jim? Non. Ou pa konnen. Ebyen n ap kite w al swiv entèvyou a e w ap wè de ki atis Fantom t ap pale. Ann al swiv ansanm avèk mwen. Sa m ap di yo. Mikaben fò amò. Mèfred kreye pi gwo demon an bay 4 kou. Poukisa pa t gen tout respè sa pou Fred tou? Pandan w konn Fred mouri, se, m pral di w pawòl, lè Fred mouri Sendomeng, se fanmi Fred avèk Fantom ki met ansanm pou cheri. Poukisa lè leta sponsor avèk Izolan tou, m pap bay manti sa fò m voye respè pou li. Poukisa lè Mikaben mouri kòm yon gwo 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 bout bagay, nou fè tout bagay sa yo pou montre ipokrizi a kote l ye. Yo frè, yo frè depi fè konnen sa m ye a. E frè ki konn fè konn tout bagay. Gen lòt atis moun yo plen pou sa. Chanpyon kanaval nasyonal. Bay kanaval chanpyon kanaval nasyonal sou tout moun. Nan mizik an bay kanaval gwo gwoup pi bagay lafyèv di moman e sa Martelly te di. Men jounen jodi a, ban m voye yon bon nouvèl bay Lewa tou. Lewa, ou di Izo al chante rap. Rapè pa vòlè men e se konsa w te dekrive l. Izo ka chante sa l vle. Konpa pase nèg k ap chante konpa pa konn chante konpa vre, pa konn chante vre. M ka monte sou menm kote kote konbyen konn chante. Se dirèk, Eric Chalma la, Gazzman la, Gracia la. Se chante konpa, Love, Reginald la toujou. Pipo, Jude Jean, Alan Cavé, Arly Larivière. Kisa n ap chante? Nan konn chante an jeneral, Reginald Cangé la toujou. Mesye fò n kite ipokrit. Non, m konprann ou. Gen fristrasyon anndan m tou wi. Men m pa fristrasyon m pa koz m rayi moun. Ki kondisyon misye antere pa gen moun ki konnen, gen pwòp pwòch li ki pa ale. Bagay sa yo te afekte w nan yon nivo ke nou pa ka eksplike. Paske ou menm ou se yon nèg ki frajil, paske gon lè ou di ke men kisa w soufri, men kisa ki petèt ki danje pou ou menm, ki ka koz demen ou pa viv pi lontan. Men m konnen afektasyon sa a ankò pi di toujou pou ou paske ou pèdi yon papa, yon nèg ki gen kontwòl tout afè w, k ap ede w striktire tèt ou, k ap mete lòd nan vi w, k ap mete lòd nan mizik ou epi w pèdi yon moun konsa yon gran jou san ke moun pa t atann. Sa deranje w, m konn sa. Men, kisa nou pral fè? Misye la, misye la, sa pou l ale, achiv li jwenn avè yo. Misye la sa pou l ale. Sa vin fòs ki fè wè m kanpe sou de pye m jodi a m ap travay pi rèd toujou. Paske e tout sa te revyen avè l la m ba l lajan an, l al avè yo. Pwen ba. Ok. M konprann. M konprann. Enben, kounye a la, m konnen nou te gen kòm bakòp MX, m konnen Casino tou. Ki plan si demen maten peyi a ban n chans pou barikad rekòmanse nan aktivite l? Ann di se kiyès k ap maestwo a? Frè mete yon ti boul nan tèt chak nèg barikad. Wi, ok. Ok. Men ann di kounye a, kiyès k ap bay pi. Nou ka fè a tout moun nèt e nou ka ap rap e pa beatmaker ki fè nou ap rap. Yeah, m dakò. Ok, m dakò. E Fred t ap travay ak yon pakèt lòt atis. Ann di, kiyès kounye a k ka asire relèv E pa m la. Non, sa ki sa k nan menm liy avè m yo, m ap pran, m pran mètès m vin la avè l. Wi. Non, mètès la pa t ap kite sa. Ou di, la ou konn ye. Mètès la, e pa kòb, e pa kesyon de kòb mwen, e pa mètès m frè. Non, m konnen, m konnen se lan nou vize, nou vize. Men mouvman yo a kontinye. Lè w sòti yon pwojè avèk Nègès la, pa enpòtan pou mwen.